ta gen pou fèt, ki ta gen pou rive, ou son beni, ou deja la deja. Paske sa pou Bondye sere pou ou rezève pou ou a deja rezève. Kèswa ou ta sou kabann lopital, kèswa ou ta moun nan prizon, kèswa pwoblèm ou ta, kèswa egzamen ou ta pran, ou ta pase lakay Bondye, e kèswa kote ou ye, priyè sa se pou ou. Kèlklanswa moun ke w ye, priyè sa se pou ou menm, ke nou pral fè l o non pwisan de Jezi. Wi, nan Sòm 103, nan Sòm 113, vèsè 5, 7, Qui est semblable à l'Éternel notre Dieu? Il y a des demeures en haut, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Dieu n'est ni un homme qui pourrait mentir, ni fils de l'homme qui pourrait se repentir de toute déclaration faite. Une fois que Dieu a parlé, j'ai entendu deux fois que tout pouvoir appartient à Dieu. Par conséquent, je crois en toute parole de Dieu, car la parole, c'est Dieu lui-même. Et si Dieu ne peut pas mentir, donc toute promesse faite par Dieu pour ma vie sera accomplie. Comme je fais cette confession, je déclare à Satan que je ne suis pas ignorant de qui je suis en Christ. Je suis né de nouveau. J'ai été crucifié sur la croix avec Jésus-Christ. À présent, je suis assis dans les cieux, dans les lieux célestes avec lui, car je suis un saint, j'appartiens à Dieu. Jésus m'a racheté avec son précieux et irréprochable sang et m'a enlevé du royaume des ténèbres au royaume de la lumière, de paix et d'abondance vie. Je me tiens sur la victoire de Jésus sur Satan, la mort et l'enfer, car il est écrit que Jésus, en premier lieu, est descendu dans les lieux très reculés de la terre. Il a enlevé à Satan tous ses pouvoirs et s'est retiré par la suite dans les lieux célestes, en faisant de la captivité un captif et a donné des dons aux hommes. Par cette victoire, que tout groupement des pouvoirs des ténèbres contre mes prières soit vaincu par le sang de Jésus. Le jour où j'ai décidé de tout mon cœur de donner ma vie à Jésus, je me suis soumis à Dieu. Car quiconque, toi Satan, toi Satan, j'ai l'autorité de m'opposer à toi et à tes attaques contre toute bonne, contre toute attaque j'ai avec mon Créateur, Dieu Jéhovah. À travers ma foi en Christ Jésus, je suis devenu une postérité d'Abraham. Son mienne, la Sainte Écriture dit que je suis béni avec le fils d'Abraham. Je pars à toutes les bénédictions célestes de Dieu, car les lieux célestes et les Écritures que Dieu a béni tous ses enfants avec des bénédictions spirituelles dans les lieux célestes. Le Seigneur Dieu a fait soleil, bouclier. L'Éternel enrichira au nom puissant de Jésus, de grâce, de gloire, aucune bonne chose ne manquera à moi, à ceux qui vivent et marchent dans l'intégrité. Nan Sòm 84, vèsè 12, 13, Lekriti di ke si je demande, je recevrai, je demande et par la foi, je reçois grâce à la gloire auprès de Dieu. Dieu l'Éternel est le tout suffisant. La Bible dit qu'il est plus que suffisant. Je demande l'abondance divine de Dieu dans tout domaine de ma vie. Je les reçois. Je confesse et je les reçois, car ma prière est un fragment savoureux dans les narines de Dieu. Je demande, je reçois sa grâce et sa gloire de protège mes prières et ma vie, tout comme il est écrit, je serai une couronne de gloire dans la main de Dieu, un diadème royal dans la main de mon Créateur. Je commence à briller comme une lumière éclatante. La lumière de Dieu est en moi. Et les ténèbres ne peuvent pas habiter en moi et ne peuvent non plus me donner une ombre. La lumière de la gloire de Dieu se verra sur moi et tout œil la verra. Et partout où je vais, on ne me on me remarquera. Même quand les ténèbres conviennent toute la terre et tous les hommes, l'Éternel se manifestait en moi et sa gloire sera sur moi. Je le verrai et je serai radieux. Mon Dieu, mon cœur frémira et tremblera de joie, sera élargi, car l'abondance de la mer me reviendra à moi. Viendront toutes les nations avec les trésors. Les étrangers bâtiront mes murs et les rois me donneront des conseils. C'est dans sa colère que Dieu m'a giflé, mais dans sa miséricorde, sa plaisir et sa bonne volonté, il m'a accordé la miséricorde et l'amour. Les fils de ceux qui m'ont oppressé viendront se prosterner devant moi, et tous ceux qui m'ont méprisé se prosterneront à mes pieds et m'appelleront désormais la cité de l'Éternel, le Sion de l'unique Saint d'Israël. Parole du Seigneur. Mwen deklare sou chak moun, kèlkelanswa dominasyon, kèlkelanswa echèk ke ane sa k ap antre a, ou deja, Dye pran yo pou ou. E kèlkelanswa egzamen ou t ap pase nan lavi w, m pa konnen ki egzamen ke ou t ap pase, men gon egzamen ou pa t janm kapab pase, gon pwoblèm, gon fanmi ki te kanpe, gon mari, ou gon mari ki se pwoblèm nan, gon mari, amèn, gon madanm ki se pwoblèm nan, gon pitit ki se pwoblèm nan, gon advèsè, gon zanmi ki se pwoblèm nan. M pa konnen kiyès li ye nan lavi w ki se pwoblèm nan. Gon dyab rasyal ki se pwoblèm nan. Gon dyab nan abitasyon an menm ki se pwoblèm nan. Gon dyab achte ki se pwoblèm nan. O non pwisan de Jezi, kèlkswa kote w te ye, kèlkswa ou te sou kabann lopital, gon espedisyon ki fèt an kont ou, o non pwisan de Jezi. Gon ènmi ki rete konsa, gon moun ki leve konsa, li sòti, li leve kont ou, li di fò w mouri, li di w p ap pase ane a. E menm si ou ta antre nan ane sa, gade, an verite, gade, li gentan prepare chodyè l deja, li gentan fouye twou l deja. An verite, kite m di w sa sa l di a, sa Satan panse a, se pa sa l ye. Sa Satan panse a, li manti, l manti, manti, l manti. O non pwisan de Jezi, w ap viv, se pou w rakonte mèvèy Bondye. Ou gen pou fè pwogrè nan Bondye. Ou gen, gade, o pwennvi espirityèl, se pou w grandi. Gade, ou pou pa bebe ankò nan levanjil la. Pou w konprann levanjil la jan l ye a. Gade, pou w pran Bondye pou sa l ye a. Pou mache dan la sentete. Pou tout tan, an flèch ènmi ap voye nan mond sa, nan mond tèt anba sa nou wè a jodi a, nan mond, gade, an kote nou pa kapab konprann kretyen avèk payen, ke Bondye, gade, li fè limyè l briye nan ou menm, li fè tout moun kote w pase pou yo wè se limyè w ye, pou, ayayay, m di w, m deklare sou lavi w ke w se yon beni, tout kote w pase, se pou yo wè w ap beni. Gade, okenn pouvwa pa kapab bloke w, okenn pouvwa demonyak nan mond tenèb, nan mond. espirityèl demonyak, yo pa gen okenn otorite. Nou bloke yo paske Bondye ban nou otorite. Li di sa n mare sou tè a, n mare nan syèl la, sa n mare nan syèl la, nou mare l sou tè a, o non pwisan de Jezi. Mwen deklare w se yon moun ki lib. Mwen deklare apati de jodi a, mwen deklare ou menm ki nan prizon, gade kèlkilanswa konplo ki te fèt sou ou, o non pwisan de Jezi, ke prizon sa a pa kapab kenbe w. M pa konnen ki prizon l te ye. Gade, amèn, kèlswa prizon l te ye, m pa konnen ki miray ki ba ou, kèlswa miray, ayayay, kèlswa miray, mwen deklare sou lavi w, mwen vin di w sa menm, o non de Jezi. M pa bezwen konn kiyès, m pa bezwen konn kote yo te mare w, m pa bezwen konnen nan ki boutèy, amèn, èske boutèy la kòmanse eklate, m pa bezwen konnen ki kote yo te pran yon chemiz ou, oubyen yon chemizèt, yo te pran yon kòsay ou, oubyen yo te pran kilòt ou, o non pwisan de Jezi, resevwa, amèn, amèn, m deklare dife, amèn, m deklare, ayayay, ke le san de Jezi kòmanse mete dife, m deklare kèlswa kote w te mare nan badji, ayayay, m deklare kounye a ke dega kòmanse fèt, m deklare kèlswa anba dlo, kèlswa dyab rasyal, amèn, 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 ke le san de Jezi kòmanse fè wout, m deklare ke dife kòmanse pran, m deklare ke w kòmanse lib o non de Jezi, m deklare ke w lib, ke w lib, ke w lib, ane sa a ou son la ane, yon ane kote ou te mare a, tout sa k te anpeche w avanse, ke w swa lib, ou pa esklav dyab ankò, ou libere e ou libere nèt o non de Jezi, libere nèt o non de Jezi, kèlkswa ènmi ki te kenbe w, ki fè ou pa t janm kapab anfante, gad ayayay, kèlswa demon kote l te ye, demon an te atake w nan tèt, o non de Jezi n atake l, li atake w nan do n atake l, l atake w, amèn, sou kote dwat n atake l, li atake w, amèn, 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 li atake w nan pati siperyè, n atake l o non pwisan de Jezi, nou deklare le san de Jezi, l atake w nan anba pla pye w, o non pwisan de Jezi, l atake w dèyè tèt ou, o non pwisan de Jezi, nou deklare flèch, kounye a ke le san de Jezi desann, menm jan, amèn, menm jan Jozye te pran san, li te pase l sou lento pòt la, an tout tan premye ne Lejip te mouri, anben se konsa, gade gon dega k ap fèt nan wayòm dyab la kounye a, ke w libere o non de Jezi, amèn, amèn, ke gen rèl lakay dyab la o non de Jezi, tout advèsè k vin dòmi avè w nan dòmi, kèlswa kote spèm ou ye nan mond dèzespri, kèlswa, amèn, kèlswa ti demon ki kale nan mond espirityèl demonyak kounye a, ke yo kòmanse pran dife, ke yo kòmanse eklate o non pwisan de Jezi, ke w lib, amèn, amèn, tout advèsè ki konn ap vin byen avè w nan dòmi, o non de Jezi, se pou yo kòmanse boule, ke yo kòmanse boule, ke yo resevwa defèt, o non de Jezi, ke yo resevwa echèk. Nou deklare kounye a, nou vin pote plent lan, nou vin pote yon manda damne, darè kont yo, o non pwisan de Jezi. E nou deklare devan tribinal syèl la, devan tout manm jiri syèl la, o non de Jezi, ke yo koupab, Satan koupab, li merite defèt, o non de Jezi. E nou deklare kounye a ke yo plonje, o, san zefè, o non de Jezi, sou lavou, ke yo pa, ayayay, tout dyab ki te wè nan limyè, nou deklare fènwa sou wout yo, o non de Jezi. Kanta beni, se pou beni, kanta travèse, se pou travèse, o non de Jezi. Antre nan viktwa. Ke Bondye konble tout vid ou yo. Amèn. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Bye. Bon frè.